kèk ti kalkil pou lavi a. Wi, kalkil la ladan l tou, men se pa sa k pou mete w plis nan eta sa. Monchè, m konnen pa gen. Enben, pale avè m, pale avè m, pale avè m. Yo, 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 yo. Pwoblèm, bro. Pa pwoblèm, nèg ou gen pwoblèm, men. Pa gen pwoblèm. Sa w konnen, men. M sot kot mennaj mwen an. So, m sot bay love, m sot chouchoute l. M wè l soti ansanm avèk yon lòt fanm. Dekwa m sot bay love la, pye pa, pye pa Ki lòt fanm? Yon lòt ti mennaj sou kote, monchè. Bon pou m di w sa, monchè. Epi, pandan m ap soti ansanm avèk fanm nan, ak kiyès m vin kwaze sa ansanm ak manzè pou m kwaze? Sa fè. Goumen mete pye, kalòt tonbe. Yo, m resevwa yon kalòt la, nèg. Jiska prezan, bò machwè ap fè m mal, wi, men. Kounye a, m poko konn kòman m ap fè, men. Kòman m ap fè rive sou fanm yo, men. Ah wè nèg bay plizyè fanm sa. Ah monchè bro pa tik bè pa gason ye men ou pa konn gen plizyè fanm a la fanm. Ou pa konn gen baz. Se afè w wè nèg bay plizyè fanm sa men bay pwoblèm wi frè. Kounya m pa konn kòman m pral parèt devan mennaj mwen an. Jan fanm sa frajil menm. Kounya m pa konn konbyen kalòt m pral pran. Wap degaje w frè. Ah monchè bro e ou ka ede m la e ou. Nan kisa m pral ede w frè? Ah monchè men. Wap degaje w ou rive sou fanm nan fason. Tou lè 2 fanm sa yo nèg mwen, tou lè 2 yo lòt m pa ka kite youn non nèg. Ou pa ka kite youn? Mwen tou lè 2 monchè. Degaje w. Mwen tou lè 2 mwen. Si w pa ka kite youn, pa gen anyen m pa ka fè. Degaje w. Jere sa. Sa ka fèt mesye? Poze gen. Pa janm pa chita nou de mesye. Ah, bon, ou konnen, Shelton se konseye li ye, men m pa ka lage non, apa. Bon, nou pale. Gen de ka baz ou rive pa prezante yo, men pa prezante. Kòman w fè di sa? Wè mesye, kòman sa blaze w? La blaze si w wè nèg la di yon bagay, paske. M de fwa m ap batay pou nèg la, epi moun la vin mande konsèy, e li pa vle kite l non. Non monchè, mwen menm tou lè de m pa ka Mesye, m pa kwè sa ki nan. Rete tou de baz, rete tou de. Pwoblèm. Ki pwoblèm ye la? Ah monchè. Bon, pwoblèm. Misye gen fanm ka vin batay pou li. Li pa vle kite youn nan fanm yo, se mwen ki vin mande konsèy. E pa zanmi w ye, bon, ou men gen bèl ki pa prezantab. Rete tou de fanm yo frè. Se pa sa w di ou renmen tou de, rete avè yo. Ou wè m vin kot nèg la pou l ban mwen konsèy, men kòman pou m rive sou madanm mwen ke m renmen anpil, men e konsa. E tou de ou de renmen? M renmen tou lè de. Ah ben rete tou de, rete tou de, bòs. Ah bon, nèg mwen. Bat pou rekonsilye. Mesye, nou wè sa n ap di yo la se reyalite. Se pa sa k nan tèt mwen la non, mesye. M pa ka tande pwoblèm nèg non, mesye. Paske chak nèg gen pwoblèm pa yo. Ki pwoblèm ou gen dabò? Bon Brenda, dat m vin la ou pa janm di m anyen non, sa k pase? Ah! M wè w te nan telefòn epi tou, ou konnen se yon bagay m bezwen esplike w, nimewo Nike, so m wè l pa vini, m panse se dèyè l ye piske m te di w pase pran l. Ok. M pase pran kèl pitit, m wè l kouche ak yon kò fè mal, m tande te nan batay. Batay? M pa koze. Poko w ap fè m ri. Alò, m tande l ekri m, m rele konsa li ekri m epi li di m konsa, oh li rankontre a sa frè jan sa ke madanm ey, l ak madanm nan goumen. An li pa di w bagay sa? E pa Kate ki madanm a sa? M pa konn nan yo de a m pa konn kiyès ki madanm kiyès ki m pa. Sa vle di la li bat ansanm avèk ti dam nan? Li bat ak ti dam nan. Ki nan bagay sa? Kounye a la, yo bat li si kò l ap fè l mal. La m pa konnen, m pa mete m nan tripotay, m pa konnen. Men pa tripotay li, m pa konnen. E a zanmi w li ye? Bon, ou konnen m pa anliy depi avè yè, aprè mesaj m te voye pou nou an, m pa t anliy. E m konnen bò zen sa deja wi. Non pitit, mwen m pa twò sou nèt la menm non, m gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou gen konsa madanm? Se pa yon bagay ki grav. Anfèt, se de bagay. Yon bon nouvèl, yon pwoblèm. Enben, Ou fè m ri. Nan ka sa, ban m bon nouvèl la anvan. Ben, nou raple n lòtrefwa lè n te vin lakay mwen an, ou avèk Kate lan. Fò m te kite mwen selibatè a pitit. Nou konn, ou konn Jay? Jay, Jay, m pa konn Jay. Konn tande yo di e bouch granmoun santi men pawòl li pa santi mesye. Se kounya m vin kwè nan bagay sa mesye. Ki granmoun li la? Ah mesye. Kote granmoun? Se pa kote granmoun men m sonje dènyeman nou t ap pale so paske m te di nou men tèl sa ke m vle m prevwa fè so. Nou te di m fè sa pli rapid paske. E donk granmoun nan? Ak ki entansyon w di sa menm? Wi. Mesye bagay yo mal pase mesye. Kòman yo mal pase? Vini dirèkteman. Sa nou te di w fè ou pa fè yo oubyen kòman? Ou pa di fanm nan sa? Mesye, m di fanm nan sa men jan ke m te di a l ka twò ta pou mwen, sanble l twò ta mesye. Enben, reziye w. Paske nou te di w sa ou genlè sa nou te di w sa ou pa fè kounye a w kalanje. La pa gen pèsiste ankò non. Pa gen pèsiste non. Kat mare 3 nan vi w la ap fè. Mesye m tande tout lasent jounen l ap pale m o li te gon moun te konnen ki te zanmi avèk li so. Toto, lè pou misye te di fanm nan sa, sa pase, lè a pase. Fanm nan vin pa enterese ankò sa w panse? A vle di baz, ou wè nan lavi, chak letan se mentnan. Se kounya menm ou jwenn yon okazyon pou opòtinite a, pwofite. Pawòl sa yo gen lò. Pa kite kòmsi pou di demen, demen wa gentan. Jamè mwen. Mesye, m panse ke se nou menm ke m genyen. So, se vre sa pase konsa, men m pa ka dekouraje. Se jis ban m yon konsèy. Yon konsèy. Reziye w men. Ou pa ka ensiste frè m nan gentan gen. Pou yo ba w konsèy, talè m sot ap esplike Toto konsèy pa m nan. Toto imilye m pran yon vre konsèy nan men l. Bon, sa w ta vle, talè, sa w ta vle renmen tande. Konsèy. Se nou konnen Brenda, M leve ansanm avèk ou e nou konnen kòman m renmen w. E m pa wè lòt moun so nan zye pa m. Jis di m kisa pou m fè mesye. Èske. Kenbe, kenbe zanmitay w ay fanm nan, pa depase limit bon e ki tan di w li enposib. Depi w wè fanm nan te di w non, lè konn se non. Pa pèsiste. Depi w. Ban m yon ti lè sou ou. 10 è 25. Depi w. Wè depi w ap pèsiste. Wè depi w ap pèsiste fanm nan, li pa vin rayi w nèg. Ban m di w yon bagay. Èske ou panse ke si al gen yon lòt fi, jan ke m tande ke Asap gen 2 fi y ap batay pou li, èske ou panse se sa ke ou vle m fè tou bro? Se pa sa. M te gentan gen yon relasyon zanmitay ansanm avè l. Avan menm ou di ke w renmen l. Bon, li di w li enposib. Kenbe zanmitay la, epi chache yon lòt moun. Yo pa wè sou mwen vin pran atik. Atik, yo pa pale. Yo pa pale menm. Wi, sou mwen vin pran. Ap pran mesye yo. Eh, pa gen chofè. Konseye m wi nèg. Jodi a imilye m. Asap m pap rete non menn paske may la pa fin ok. Yo menn pridan menn afè lè m tande 2 fi ap batay pou ou a menn. Sa pa fè sans menn. Pran yonn menn, chwazi yonn. Bon ou konn kòman bagay antre lakay la la menn. Menajman an frajil anpil papa. Sa m ka fè la? Ban m al lakay la, jan m soti. Oh, chak jou m ap pale nou de Jay. Ah, m sonje, m sonje. Lè pitit m reponn Jay, kidonk m pa nan mòd selibatè ankò. E bèl bagay. Kounye a pwoblèm nan, ou konn wè Gley, apèn m fin reponn Jay, m rele Wendley pou m te ka bay zen, ou konnen m avè l nou zanmi lontan bagay sa yo, m pa konn kache l anyen. Epi gason li, fò m fò pòl pou l te ka ban m plis site, pa pran bagay sa yo. Li vin lakay mwen. Bon, m pa vrèman ka esplike w sa anfèt. Li fè m konnen ke l renmen m. Oh. Renmen w di wi. Ah wi pitit. Sa vle di la, bon zanmi m nan, bon zanmi m ou konnen an. Renmen m, li vle pou m mennaj li. Ebyen w tonbe nan pwoblèm vre wi, jan m te wè w la. Nan ka, m pa konn sa pou m fè paske m konsa tou l ka blag la fè paske l renmen fè jan de blag sa yo men jan m wè l te konpòte l la se kòmsi se yon bagay serye men jiska mentnan m pa kwè l. Li ap rele m m pa resevwa apèl menm Jay rele m m pa pran apèl m pa konn kisa pou m fè m pa konn si pou m kite Jay epi tou m pa konn si m renmen Wendley tou paske. Zanmi m li te ye, m pa vrèman ka rete konsa pou m renmen moun. E zanmi m konnen. M te. Enben, eseye rankontre ansanm avè l pou w pale, pou w pale ansanm avè l. Sa m pral di avè l? M tèlman kòmsi, bagay sa tèlman deranje m. Bon, m wè lè m pral pale avè l, m pa wè kisa, de kisa nou pral pale ankò. Pou w mande èske l serye. Bon, nou pran randevou, li vin lakay mwen pou l vin di m sa, li ale l pa di m, aprè m fin di l mwen gen mennaj, nou pran randevou, nou pale se sa l di m m kwè si l te, si l pa t serye li pa t ap pran, li pa t ap vin nan ba m just pa kwè. Tèt chaje m pa ka, m pa anyen.